Si toutfwa ou fè pati de youn nan moun ki ap viv La Turquie, oubyen ou gen yon zanmi w oubyen yon fanmi w La Turquie, pa bliye videyo sa a li nesesè pou w pataje l avèk li paske m pote yon bon nouvèl pou ou. Pa bliye non pa m se Vladimir Grande Puissance, jan ke m toujou di l la, nan kesyon vwayaj, mwen la pou ou, nan kesyon dokiman, m ap toujou la pou ou. Youn nan meyè fason ke ou menm ou kapab rete konekte avèk nou, se lè ke ou abòne avèk chanèl la. Answit, ou aktive klòch notifikasyon an, ou mete l sou tout. Lè w fè sa, chak fwa nou menm nou lage yon videyo, w ap resevwa yon notifikasyon ki fè w konnen ke Grande Puissance fèk lage yon bagay. Nan ka sa a, nou menm, nou pa vle dezakonpanye w, nou vle toujou bò kote w e n ap kreye le mwayen nesesè pou ke nou toujou avèk ou. Ou menm ki deja la Turquie, oubyen ki gen entansyon pou w ale deja, ou pa gen okenn pwoblèm. Men, m vin dyaloge avè w pafwa nan kesyon desizyon w ap pran pandan ke ou la Turquie yo. Gen anpil moun ki petèt te ale la Turquie avèk yon objektif oubyen plizyè objektif. Men ki vin finalman, lè yo rive nan reyalite a, vin ap panse sou lòt desizyon. Swa pou pwoblèm karans ekonomik, mank de travay, oubyen salè an li pa apwopriye pa rapò avèk sa ke ou menm ou te swete. Nan pa tande pèsòn moun ditou oubyen pa t janm tande oken ide, oken konsèy, ou pran yon desizyon ki pa fin tèlman bon desizyon an. Ki desizyon l ye? Gen anpil moun ki la Turquie ki pran desizyon retounen an Repiblik Dominikèn, swa pou tanperati oubyen youn nan sa ke m sot di la yo ki pa apresyab pa rapò avèk sa ke w te swete. Pou mwen menm, li se yon desizyon, men l pa fin twò bon. Rezon. Moun ki ap retounen an Repiblik Dominikèn nan, li toujou gon lòt entansyon ki se ta toujou kite l pou li ale yon lòt kote, tèlke, Brezil, Ajantin, Chili, Meksik, e anpil lòt kote toujou ki kapab mete l pi pre Etazini tou, tout sa yo enkli ladan l. Donk, ki nouvèl ke m pote pou ou? Èske w te konnen ou gen yon trè grand fasilite lè ke ou la Turquie, nan solisitasyon oubyen demand viza, swa pou vini Brezil, oubyen pou ale Chili, oubyen o Meksik, nenpòt lòt kote a, li bokou pi fasil. M vle ba ou detay kòman sa kapab fèt, si toutfwa w ta vle m ede w, si w pa kapab fè aplikasyon an pou kont ou, m vle fè w konnen gen yon ajan ki kapab, malgre distans, aranje tout sa ki nesesè pou deplasman w lan e vini yon kote ki w ap vrèman pi konfòtab e pi alèz pou avanse avèk objektif ou yo. Tande byen. Kèlkeswa moun ki ann Ayiti oubyen nan Karayib lan, Ann Amerik osi, w ap solisite yon viza pou w ale yon lòt kote. Ajan diplomatik yo, tèlke konsilè, konsila, anbasad e nenpòt lòt ladan yo. Yo menm, yo deja konnen ke ou gen yon lòt entansyon, sitou si toutfwa ou t ap solisite espesifikman pou peyi ki ba ou aksè avèk Meksik pou antre Etazini yo. Yo gentan konnen, diplomatikman palan, se pa la w prale vre. Se youn nan rezon, yo souvan mande w de bagay ke w pa posede e ou wè tout bagay sanble yon jan konplike. E sa k di an, ou konn gen kòb ou nan men w, ou prè pou w ale kote w prale a, donk yo pa vle lèse w pase. Donk se sa m vin esplike w, gran avantaj ke w genyen nan men w, si w se youn nan moun ki te la Turquie, ki pran yon desizyon, ki retounen an Repiblik Dominikèn, pou mwen menm, se yon move desizyon e answit ou fèmen plizyè pòt ki te pi fasil pou te ouvri. Tande byen. La Turquie li menm, ban m di, akò diplomatik li avèk Brezil, yo genyen sa yo rele viza imanitè ki se menm sa ki genyen Ayiti ki jere pa OIM. E answit tou, pou solisite demand viza Turquie a Chili, li bokou pi fasil toujou. Rezon. Kantite Ayisyen ki ap fè demand viza etan la Turquie pou vini Brezil, pou ale Chili, pou ale Meksik oubyen nenpòt lòt kote nan Karayib la, li vrèman minim pa rapò avèk kantite Ayisyen ki deja nan Karayib la ki bezwen rive pi lwen oubyen ki deja an Amerik ki bezwen rive pi lwen. Donk nan ka sa, m vin fè w konnen ke desizyon sa yo, avan w pran yo, konsilte yon ajan de vwayaj ki gen tout senserite l, èske nòmalman li kapab ede w tout bon vre? Èske gon sirte absoli nan sa ke l ap di a? Paske m konnen, ou pa ta vle retounen an Repiblik Dominikèn vre. Se paske petèt ou santi avni w oubyen rèv ou li yon ti jan vwale, donk pou w rekòmanse l sou yon lòt fòm, se retounen ankò. Men pafwa, ou konn retounen, ou te gentan nan 10 deja, ou pa retounen a 0. Ou ka retounen a 2, ou ka retounen a 3, men pa retounen a 0, paske li p ap nan avantaj ou. Donk mwen vle fè w konnen, Grande Puissance Agency se youn nan ajan de vwayaj ki li menm disponib pou ede nenpòt moun ki ta nan ka sa a ke mwen sot esplike la, ki ap viv La Turquie, ki santi obligasyon pou l ta kite La Turquie, objektif lan ke enpòt, Brezil, Chili, Ajantin, Paragwe, Irigwe, Meksik. Donk nou menm nou prè pou nou ede w e nou kapab ede w. E answit, si w ta mande n nan konbyen tan ke n kapab fè sa? Tou depandaman de preparasyon w, mwen panse ke yon peryòd de 8 a 15 jou, li sifi pou n mennen w a destinasyon de kote ke n sot di la yo. Donk fè sa kounye a. Adisyone nimewo telefòn nou ki se youn nan mwayen pou pèmèt ke w kominike avèk nou dirèk, ki se plis 00 55 11 9 94 80 82 62. E answit, nan deskripsyon videyo a, m ap kite imèl mwen kote ke w kapab antre an kontak avèk nou. Dan le ka kontrè, ou pa ta kapab fè pwosesis dokimantasyon yo pou youn nan peyi kote ke m sot di la yo pou w vini pou kont ou, ou kapab antre an kontak avèk nou epi nou menm n ap ede w le pli vit ke posib. Mwen espere ke videyo sa a li te itil ou. Ou kapab pataje l avèk yon lòt moun ki nan menm nesesite oubyen ki pral gen pou retwouve nan menm jan de nesesite sa a. Donk nou menm nou la pou n ede w solisyone jan ke m toujou di a. Nan kesyon vwayaj, nou la pou ou, nan kesyon dokiman, nou la pou ou. Donk n ap fè le maksimòm pou ke nou satisfè w paske nou konnen si w chwazi nou, se paske ou gen yon konfyans ke nou kapab ede w. Nou espere ke enfòmasyon sa a li te itil, jan ke n sot di l lan, pa bliye, e ou menm ki poko fè sa, abòne avèk chanèl nou an poutèt pou kapab genyen notifikasyon oubyen konnen kisa ki ap pase. Donk gen kèk bagay ki trè avantaje ke n ap pote pou ou nan jou k ap vini la yo. Se yon sèl mwayen pou kapab kominike avèk nou oubyen rete konekte, se sèlman lè ke ou abòne avèk chanèl nou an, answit ou aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout, nan objektif pou kapab resevwa yon mesaj ki di ke Grande Puissance li lage yon bagay, al tande kisa l ye, e answit dè lò ou kapab fè nenpòt ki swivi, sitou si objektif ou an se te pou vwayaj oubyen kesyon dokiman. Mèsi anpil, mwen espere ke n ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo.